Pozisyon de sele. An kreyòl, m vin poze sele sou otèl sa a. Mwen genyen 2 rezon fondamantal ki fè m vin fè poze sele sa a sou otèl la. Premyè rezon, mwa dènye, genyen yon timoun 13 an ke 4 mesye vyole andedan otèl la. Atè lansèy, yo bat timoun nan, e timoun nan li menm, lè l pa vle rantre andedan otèl la, mwen genyen yon baton bezbòl kòm kòdideli, e ke se avè l yo bat timoun nan pou yo kapab fè l rantre. Donk, 4 mesye sa yo a, gen yonn ladan yo ki pran lafwit, men nou genyen 2 e 3 ki nan kabinè denstriksyon. Nòmalman, se ta va kabinè denstriksyon ki ta pou fè travay sa a. Men, paralèlman a sa k ap pase sè dènye tan nan vil Hinche, ke tout moun okouran kòman vil lan prale aladeriv, twòp akt imoral ap fèt nan vil Hinche. Donk, piske nou menm nou genyen otèl Nana, Nana Hotel, I don't know, Nana Hotel, ki se yon otèl ki sible pou lajistis. Donk, piske nou te deja genyen yon premyè plent kont Nana Hotel, e vin ranfòse avèk sa k ap pase a, nou gen anpil plent ki depoze pou nou nan pakè a. Donk, nou jije a bon dwa pou nou kapab fè yon apozisyon de sele sou otèl Nana. Èske sa ta vle di sa k pase nan, k ap sikile sou rezo sosyal yo, ta pase nan otèl sa? Trè byen. Sa k ap pase, tout sa k ap pase nan, atravè rezo sosyo yo, genyen majorite ka ke nou jwenn, selon enfòmasyon ke nou genyen, li fèt nan Nana Hotel. Nou genyen Junior ki responsab Nana Hotel. Junior li menm se yonn, selon enfòmasyon ke nou genyen, e de sous sur, ke Junior se yonn nan moun ki bay chanm ni nan otèl Nana pou fè krèy. E li menm, li touche plis kòb ke otèl la mande, jisteman paske gen anpil ti mesye yo gen anpil lajan nan men yo. Donk Junior li menm li touche plis kòb ke otèl la e mande pou l kapab bay ti mesye yo, pou yo kapab fè krèy avèk yon pakèt ti medam andedan otèl la. W ap pale de moun ki rele tèt yo anperè yo? Anperè yo, trè byen. Nan kad dosye sa a, nou deja pwosede a 7 arestasyon. E je vous donne la garantie ke n ap kontinye fè travay la kòmsadwa. Depi mwa septanm, mwen te deja voye yon nòt de près atravè tou lè medya, jisteman pou otèl yo pa aksepte minè mwen de 13, mwen de 18 an frekante otèl yo. Komisè, genyen timoun e lekòl mwen de 18 an nou ap viv nan videyo e lekòl yo idantifye. E ki demach nou antanke defansè gran piblik lan nan kad dosye sa a? Timoun ki mwen de 18 an yo, ce sont des mineurs. Nou menm nou pa ka kite vil la ale a la deriv. Nou pran tout mezi drastik e nesesè pou nou kapab konbat fenomèn sa a ki devlope nan vil Ench. E mwen ba ou, mwen bay popilasyon an garanti ke sa a se yon ti pwoblèm. E c'est un problème qui va être résolu sous peu. Paske sa, si nou pa ta ka rezoud li, nou pa bezwen la. Se garanti ou bay popilasyon an? Mwen m bay garanti. M bay popilasyon an garanti. E dezyèmman, mwen mande solidarite chak aktè kòm mwen toujou mande. Mwen mande solidarite. Solidarite a, se chak aktè ki nan jiridiksyon an, se pou yo fè koz komin, pou yo aji nan enterè sosyete enchwaz la. Komisè, gen klèb nan vil Ench, gen moun ki frekante klèb sa yo k ap fimen ladan, k ap fè tout sòt bagay, m pa bezwen di yo la, nan vil Ench. Ou pa okouran? Kisa w konte fè nan klèb sa yo? W ap vizite yo, lòt klèb yo? Jounalis, c'est mon devoir. Le commissaire du gouvernement est le garant de l'ordre social. N'oublie pas que la loi est morale. Yon ak imoral k ap fèt nan vil la, sa se mon devoir. Se atribisyon m eksklizif pou m kapab kwape sa k ap fèt la e pou nou stope sa k ap fèt la nan vil la. Mèsi komisè. Ki desizyon w ap pran pou anperè yo tou? Nèg ki di yo se anperè k ap fè tout kalite bagay nan Sa se plan travay mwen, sa se plan batay mwen. Se mwen k konnen kisa m ap fè avèk anperè sa yo. Mèsi komisè. Sa se plan travay pa m. Yon lòt bò, genyen Junior ki se responsab otèl la ki te reyaji nan kad dosye sa a, ann gade e tande. Mwen menm, mwen se youn kap moun kap travay la. Pandan map travay la, mwen menm, komisè m pap demanti l, men l di yon bagay m pap di l fos non, men mwen menm chanm otèl lan wap gade chak jou mwen dòmi nan yon chanm diferan. Mwen pa gen yon chanm ki lib. Yon moun vin kote m, li bezwen se mwen menm ki nan administrasyon, mwen menm mwen ba l chanm, mwen endike l ki chanm, epi yo menm, lè m fin ba l chanm nan, yo menm yo peye, mwen m antre yo nan chanm nan. M pa gen okenn krèy mwen konn avèk pèsonn moun. E afè krèy CG ap pale de. Non, mwen pa idantifye. 1, Nou menm, m kwè apati de jou bagay yo ap pase an, nou pran lòd avèk tout dispozisyon pou okenn timoun pa antre nan otèl la. Alò, CG a gen prèv wi nan men l, yon baton bizbol. Kisa w ka di nou de sa? Gen yon kouto tou, nou te bat yon timoun 13 an. Baton bizbol nou menm. E sa fè nou gen sekirite nou nou menm, sekirite an li menm, li vrèman la, li pote yon sekirite ki stab, w ap gade yo fouye tout moun, yo fouye tout moun, yo fouye tout moun, pandan yo fouye tout moun nan, pandan yo fouye tout moun nan, nou pa jwenn okenn am blanch.